chak fanm, fanm! Tout sa k ap pase nan planèt konpa, òkès yo, mizisyen yo, entèvyou, zen, bèl afich, deblozay nan bal, pawòl medam yo sou jan konpa ap mache. Ak yon ekip bèl medam animatris ak kòmantatris nan yon diskisyon anime, ou ka panse ou gen kont. Platfòm Fanm, chak samdi, soti 9 è pou rive midi, sou Radio Ibo, yon emisyon ak anpil piman. Platfòm Fanm, Patoutou et ses invités, le show de toute la ville sur Ibo. Comment vas-tu, Sonia? Sonia. Comment vas-tu, Soso? T'as déjà oublié mon nom là, t'as déjà oublié ma face là, t'as déjà oublié mon cœur là, déjà oublié mon existence là, t'as déjà oublié mon nom là, t'as déjà oublié ma face là, t'as déjà oublié mon cœur là, déjà oublié mon existence là, Sonia. Oh Lord. Mwen deja di w se fanm ki pot lanmou. Mwen deja di w se fanm ki pot lajwa. Mwen deja di w se limyè k klere kè m. Mwen deja di w lanmou klere tankou solèy sou fanm. Ah, ah. Je te le dis souvent. Ah, ah, ah. Souvent, ah, ah. Je te le dis souvent. Ah, ah, ah. Sonia, comment vas-tu, Sonia? T'as déjà oublié mon nom là, t'as déjà oublié ma face là, t'as déjà oublié mon cœur là, déjà oublié mon existence là, t'as déjà oublié mon nom là, t'as déjà oublié ma face là, t'as déjà oublié mon cœur là, déjà oublié mon existence là, Sonia. T'as déjà oublié mon nom. T'as déjà oublié ma face. T'as déjà oublié mon nom. T'as déjà oublié ma face. T'as déjà oublié mon nom. T'as déjà oublié ma face. T'as déjà oublié mon nom. T'as déjà oublié ma face. Sonia. L'amour que j'ai pour toi, baby, n'est pas pour quatre. Pa okipe pèsonn ki di m fè lanmou a senk. Mwen konnen tout ou ta renmen fè lanmou a de. Pa okipe pèsonn ki di m fè lanmou a kat. Lè m fèmen de je m toutou mwen wè w k ap pase. Lè mwen fon dòmi toutou se ou ke m reve. Chak mwen fon panse avan m santi m transfòme. Tankou yon towo mwen santi kòn mwen ap pouse. Mezanmi, lanmou a 5 menm nan mizik la m tande lanmou a 5 wi. Rete. Gen lanmou a 5. La, a 5. Ou tande? Donk a 5. Ah, tit an mizik. Donk a 5. N'est pas pour toi. Bon. Pèsonn k ap di m fè lanmou a 5. M salye Ti Piman sou track sa. Rebonswa, rebonswa tout moun. Si nou apèn branche, nou branche Ibo e n ap swiv emisyon pa nou an, Platfòm Fanm, fanm ki gen fanm nan fanm, fanm ki di verite, fanm ki di sa k sipoze fèt e fanm, yon ekip fanm ki la pou l fè pwomosyon pou atis yo. Talè a nou tande, nou t ap tande yon ti mizik ki raple nou yon bon moman kote anpil jèn yo te konn ap. Wi, se te yon hit. Se te yon hit, vwala, li te fè anpil pale de li atravè radyo, televizyon, anpil moun te konn ap chante l. Nou kòmanse avè l, jisteman, pou nou. Se pou jis pou nou te ka idantifye mesye yo ki nan kay la avèk nou la, Patricia. Se sa. Vas-y, non, bon, bon. Ok, nou gen avèk nou, nou gen avèk nou ti mesye Black Parents yo ki an Ayiti. Wesley G di wawa, wawa, wawa. Epi Wesson Dave. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Christmas ki nan relasyon piblik pou djaz lan. No, no. N ap voye mikwo sa. N ap pataje sa. Wawa, wawa! Anfòm? Mesye, bonjou, kòman nou ye? Nou kontan resevwa nou nan kay lan. Bonjou medam, m pa ka pale non, twòp bèl fi akote m, m fanatik. Konble la. Mezanmi, mwen chanse wi, Wesley G, nou la, yes I. Ok. Wesson Dave. Yes, Wesson Dave nan kay la, Black Parents nan kay la. Nou pote nouvo bebe a pou tout fanatik yo kapab enjoy e fruit de la passion. Epi bon, nou konnen lè yo di pawòl fanm, Black Parents son gwoup kòmsi e nou toujou konpoze bèl mizik pou fanm, pa bat fanm, elatriye. Fruit de la passion, y ap jwenn anpil bèl mizik pou fanm. Se pou sa ke nou vin nan emisyon. Ou jwenn Dave. Bon bagay. Alright. Chris. Yeah, medam mwen salye nou. Ah, m gen frison wi, twòp bèl moun. Ah, bon bagay, inisyativ sa a bon. Platfòm fanm. Nou. Yes. Mèsi, mèsi, mèsi. Anpil, anpil, anpil. Ok, Black Parents k ap pral soti yon nouvèl albòm la ki se Fruit de la Passion, se sa? Wi. Nou pa t gon mizik ki te rele konsa deja? Non, nou fèk gon mizik ki lage la, Fruit de la Passion. Ok, trè byen. Alò, sa k esplike prezans nou la an Ayiti, mesye, epi poukisa moman silans sa a, paske sa fè lontan nou pa t tande Black Parents. Sa k te pase? Bon, nou vini, se pou n prezante bebe a, pou n prezante tout moun. Jan ou di l la, tout moun di, bon, sa, Black Parents te pran silans twò lontan. Poukisa, poukisa? Bon, nou te pran silans, se paske nou te kòmanse nan mizik la twò jèn. Alò, nou te oblije fè yon ti ralanti pou lekòl la, paske mizik la, se, li bon se youn, men aprè fò gon backup kanmenm. Alò, se la rezon pou lakèl ke nou te pran yon ti tan. Men la Black Parents back, e tout moun n ap jwenn albòm sa k lage a. Se yon albòm jis foure l nan machin ou, jis foure l nan radyo, epi kite l jwe de la tête aux pieds. Bon bagay, one love, epi tout moun pou n savoure Black la. Wesson Dave, ou ka pale nou un petit peu de albòm nan? Bon, albòm sa, se yon albòm kote ke nou rete kwè medam yo ap jwenn, mesye yo ap jwenn, paske se yon albòm ki pale de lanmou, e lanmou egal kwa egal lavi. M rete kwè ke nou, plas nou nan etchenmay lan te manke moun yo. Li te manke moun yo paske gon jan n abitye fè l, nou gen stil pa nou, nou gon vibe konplètman diferan, nou rit pa nou an orijinal, ki trè komèsyal. Se ke nou jije bon, fòk nou te vin parèt an yon bagay nèf, yon bagay nouvo e trè sansyèl. Epi pou tout fanatik yo. Wi, Dave, fò di moun yo konbyen mizik k ap gen sou albòm nan tou. Ou konprann, se yon albòm k ap gen 9 mizik sou li, epi k ap gen, ki gen deja gen videyo klip pou Ti Kò Bon an, moun yo ap kapab wè sou YouTube. Pi kanaval la tou, y ap kapab jwenn. Sa vle di ke albòm nan se yon albòm love, li plis plase pou love. Tout moun, w ap jwenn love, anpil bagay nan albòm nan kwa. Ok, trè byen. Alò, se 9 mòso k ap gen sou albòm nan. Men nou pa ka ap di se yon albòm ki pral gen 9 mòso, paske albòm nan gentan la deja. Lè nou di sòti deja. Lè nou di albòm nan poko sòti. Ofisyèlman. Li pral sòti, se sa. Li pral sòti ofisyèlman an debi septanm. E prezantman la, dèk nou, m kapab di nan 2, 3 semèn, n ap gen albòm nan avè nou pou tout piblik la kapab benefisye de albòm nan. La se jis medya yo ki gen albòm nan. Sèlman medya yo, li poko sou entènèt. Li poko sou entènèt. Trè byen. Alò, n ap raple tit yo rapidman, se Pa Kite m. Se Pa Kite m, premye tit lan. Dezyèm nan, se Pa Kapab Ankò. Twazyèm, se Lanmou Sa. Katriyèm, Ou Se. Joyeux anniversaire, senkyèm. Fruit de la Passion sizyèm, Met Lòd. Met Lòd. An setyèm, Ti Kò Bon an uityèm, Ayiti Devan nevyèm. Ayiti Devan. Ok. Sa se kanaval 2015 Black Parents. Ah, sa se yon kanaval. Ok, trè byen. Alò, e uit mizik sa yo, m retire kanaval la, se mizik sa yo, se mizik love yo ye? E jis Met Love la avèk anivèsè la. Aprè tout lòt yo se love, sucre. Met Lòd lan se yon mizik tèks lan kote ke nou pale. Oh Eddy sa pa bon menm non. Mèt ale wi Dave. Yes. Li gen chè de poule. Mizik Met Lòd la se yon mizik kote ke. Ou kole twò pre mesye a. Kote ke pou nou kapab nou fè yon tèks kote ke nou ekri yon tèks kote ke pou nou twouve gen bon bagay ki ap fèt ann Ayiti, men sa ki an dezòd yo tou, nou soulinye de twa bagay kòmsi pou yo kapab mete lòd. Men nou menm, nou pale de sa ke nou twouve ki fèt ki bon, men sa k pa bon tou, nou ajoute l. Men si m raple m byen, Black Parents se toujou konsa, se mizik love nou te plis jwe. E se pwen fò nou wi. M pap manyen kò m medam. Se pwen fò nou? Non, nou renmen, nou renmen, paske nou renmen pale. Èske nou pa wè pandan tan silans sa, nou pa wè tandans lan chanje, nou pa swiv teren an, sa k ap mennen? Tandans lan pap janm chanje, ap toujou gen love. Moun yo toujou ap mande yon kawo. Enposib, wi. Pap janm pa gen love paske tandans la pap ka chanje paske love la li nan nou menm, menm si timoun nan fèk ap leve, li renmen love la. Èske epòk Black Parents te ap mennen, te an vòg, èske nou panse ke nou ka refè l ankò? N ap refè l paske lè Black Parents te an vòg nou te parèt a sa, nou te twò jèn, nou pa t gen tan bay love. E kounya nou gen laj pou nou bay love. Nou fè albòm sa pou nou bay anpil love. Epi nou pral refè l ankò pou medam yo ka jwenn anpil love, epi Wesly J ap ba yo love. Men nou konnen anpil gwoup peye de sa, de absans yo nan biznis la. Lè nou fè tan mò sa yo, twòp tan ke yo pa tande nou, piblik la gen tandans a bliye gwoup sa yo. Èske nou pa panse se yon move pwen? Bon, li pa yon move pwen paske si w ap gade nan tout atis, yo toujou konn pran yon repli pou fè yon bagay, men dèfwa menm gen fi k konn nan mizik la, yo konn kanpe pou yo fè yon pitit, pou yo tounen back. Sa vle di piblik la deja konn sa n te fè pou yo, sa n ka fè, alò nou vin nan yon lòt pwodui pou yo, paske depi yo jwe wè Black Parents, yo di oh! Sonia vini m pale w cheri, my number one. Sa vle di ke la lòt semèn nan yo pral di oh Fruit de la Passion ti mizik dous. Ou pale de fi, ou pran egzanp fi la e Wawa. Men fò m di w, fanm nan, li menm, e 9 mwa l pot pitit wi, sa vle di 9 mwa se yon bagay ki pase la, pip, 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 lage atè. So, nou menm menm, nou gen plis ke 1 an, hein, ke yo pa tande Black Parents. Black Parents nou toujou fonksyone. Sa vle di ke se jis ke nou pa t vin vrèman fè yon travay an Ayiti. Paske a Montréal, nou gen klèb nou, nou toujou jwe, nou toujou jwe, nou toujou jwe osi Ozetazini. Paske si yon moun branche vrèman Black Parents sou paj nou Facebook oubyen sou YouTube, y ap toujou wè nou pwograme, nou toujou chak wikenn Black Parents toujou pwograme. Kote nou baze menm? Nou baze Montréal. Montréal. Kanada. Wè, se sa, se la nou baze. Alò, sa vle di ke si yon moun swiv Black Parents lòt bò a, depi w vin Montréal, w ap toujou danse Black Parents, peu importe. Paske e mache Montréal la? Èske se pa li ki te fè nou tou, sa pa rantre nan moman silans sa? Paske mache a trè difisil, Montréal. E pou Black Parents, se pa difisil, paske la nou etabli byen ladan l, ou konprann? Paske nou gen klèb, nou gen tout bagay nou, epi tout moun. Yo di m pa gen plis ke 3 klèb e Montréal, ayisyen. E pa gen, gen klèb, pa gen sal. Pa gen klèb ayisyen. Se sa, pa gen sal, paske gen. Klèb pa nou an, kòman l rele? Se, kòman klèb la rele ankò? Se 3 klèb m tande ki genyen. Ki klèb yo di w ki genyen? Non, yo pa ban m non, yo di m 3 klèb ayisyen. Te gen plis klèb, gen klèb ki boule, yon bagay konsa. Oh, sa w ap pale de Kafe Kreyòl. Gen 3 klèb ki boule Montréal. Kòman sa? Ki te trè koni, ki pa egziste ankò. Non, sa se Kafe Kreyòl yo te brile avèk, ki klèb yo te brile ankò? Gen k fèmen. Christina, vrèman klèb ayisyen, gwo klèb ayisyen. Paske sa w ap pale de gran, gwo sal de spektak. Gwo ples yo? Wè, se sa, paske gwo sal de spektak yo, sa ki pwoblèm ki genyen avè yo, paske ayisyen pa twò konsome ayisyen. Sa se yon pwoblèm ke lè w pran twò, twò, twò gwo sal, moun pou ta vrèman meton, gwo spektak yo, Ayisyen yo pa vini. P ap deplase. Se pa jis pou spektak, wè. Se kòm gwo plas yo, yo fè maryaj, yo fè lòt bagay. Men Ayisyen, a la plas ke yo lwe lanmen yon Ayisyen pou yo fè yon maryaj, yo pral lwe l nan. Sa vle di depi lontan te toujou Monreyal. Wè. Yo pral lwe l nan men Italyen. Sa vle di ke nan tèt yo, si yo lwe plas la nan men Italyen, maryaj yo pi bèl. Si se nan men yon Ayisyen, maryaj yo mwen bèl, paske se Ayisyen pou Ayisyen. Sa se yon ti pwoblèm li genyen, ki genyen lakay nou, ki pa bon. Kwa, Trè byen. Dorcas, si w gen kesyon. Non, sa m t ap di an, se paske m tande Fruit de la passion, puisque m konnen nou gon mizik ki di fruit de, non, il y a pas que ça, non, gon antiyè ki fè Fruit de la passion, j'aime quand tu me touches. Epi Fruit de la passion, m kwè se Grenadya, puisque konnen mwen m nan bagay pwodui lokal yo. Yo rele yo Fruit de la passion, se bagay Grenadya. M ta pral mande yo poukisa yo chwazi Fruit de la passion an. Epi m te tande yon lanmou 5. So se de bagay sa yo ki t on ti jan flache m. Non, bagay lanmou a 5 lan, e bagay sou Sonia, wi. Wi, sa se yon mizik, se yon bagay pase. Se bebe a ka, m wè l ka rantre ladan. Sa vle di ke ou panse ke. Sa enterese w, a vre. Li renmen bagay afwodizyak. Non, non, e di m te pale. E la rezon pou lakèl, e la rezon pou lakèl gen tout lanbi sa la nan sal la la pou manje. Mezanmi! Oh! Bon, anpil lanbi. Rete! Kote lanbi yo? Non, m manje lanbi. Waw, sanble w byen dezòd. Non, pa ditou. Okontrè, ou pa janm gade. Mwen w kwayèt. M kwayèt anpil. E nèg sa, e nèg sa pou pi pè. Non, non, m saj, m dou, m sweet. Ya, poukisa nou chwazi Fruit de la passion an? Kèt, m gentan wè se, m t ap pase sou kesyon yo tounen avè l. Men li senp osi, li pa konplike. Paske nou chwazi tit Fruit de la passion an. Se paske lè nou pale de fwi, se la douceur. Epi lalbòm Black Parents lan se. Sa depan. De la passion, wi. Fruit de la passion. Alò, eskize. Sucré. Men, eskize. Men depi w di, alò, fruit de la passion, jan Dorcas di l la, ou relate a, tipikman a Grenadya. Grenadya, li gon fòmil ann Ayiti. Alò, li ka lòt kote, gen moun se Viagra natirèl yo avèk melon, ou konprann? Men Grenadya a gon bagay, yon jan ladan l. Èske se la n vle vini, mesye? Se sa Dorcas pa t vle di l dirèk la, ban m bagay la byen. Bon, m pa konnen non, paske yo abitye fè m bwè ti grenadya avèk ti alkòl ladan l. M pa t okouran. Ou fè ti melanj ou, m pa t okouran si se sa sa fè. Ah, wè. Non, paske fruit de la passion, se sa li vle di. Se fwi sa, fruit de la passion an. Ah, ok. Medam yo ap aprann mwen anpil bagay. Sa vle di ke pli ta la, m pral bwè 2 vè ji grenadya. Non, sa vle di nou bay albòm nan tit la, nou pa t konn sa sa vle di. Nou konnen, nou konnen. Nou pa t vle pale? Non, m pa akonpanye menm, non. Ok. Bon, e nòmalman, e m ap salye nou, mesye, epi nou di nou, alò, byenvini nan kay la, an kreyòl. Kòm nou Monreyal, se ta fransè, bienvenue, bienvenue. Bienvenue à Radio Ibo, à Plateforme Fanm. Bon, e nòmalman, m konnen Black Parents, yo te konnen li avèk Sensualité, yon mizik ki te videoklipe. Epi avèk, non, Sensualité a se mizik ki te vrèman mete pwojektè lan sou Black Parents. Fòk nou di l konsa. E m ta swete mizik sa, nou retouche l. Mwen menm, pèsonèlman, m ta swete nou retouche l, piske yon mizik avè l, anpil moun te konn Black Parents. M panse se yon mizik pou n ta pase men ladan l, wi, pou n pa ta janm bliye. Epi se li tou ki te bay, ban m di, ki te bay le ton, sitou avèk fason ke Black Parents rantre nan biznis mizik la, piske nou te jwe yon konpa ki diferan. E si m al pran l, nou te jwe yon ti sans kounye a k ap mennen ki rele kizomba, ki melanje, ki bay yon ti ayad. E melanje avèk yon ti zouk, epi yon ti konpa, menm si konpa love la, se pa yon bagay ki egziste vre. Wi. Se zikonpa. Zikonpa, yeah. Men yon ti bagay tou ki ban m yon ti pop, yon ti pop, m kwè gen pop teen, yon teen pop. Yo jwe pou jèn, pou lajenès, ti bagay lajenès. Paske granmoun yo, yon jan yo wè, yo pa, anpil fwa yo konn plis avanse nan mizik, yo konprann mizik la yon lòt jan. E si n al pran Sonia tou, e aprè Sonia, Sonia, kiyès ankò? Oblije. Oblije, oblije, epi se My Number One, se mizik sa yo ki te videoklipe. Men Sonia pa t videoklipe. M pa konnen, m sonje l pa t videoklipe. Men poukisa Black Parents pa t janm prezan sur la scène haïtienne? Èske se nou te kontante nou sèlman fè mizik e love, fè zòrèy moun plezi sèlman. Te gen imou tou nan mizik yo. Imou, wi, bèl ti bagay. Èske se de lwen nou te vle enjoy piblik ayisyen an, oubyen èske se posiblite ki pa t genyen, èske se apèl yo pa t fè avèk nou, oubyen èske se moun nou pa t genyen pou te reprezante nou Ayiti? Plizyè kesyon, wi, m swete ke nou sène tout sa m di a. Wi. Fanmi atis, paske wi, paske te tout, te black parents. Men yo vini yo sa, m kwè pitit yo kòmanse sa. Les parents noirs, black parents. Voilà. E m swete ke nou sène tout sa m di a. Si toutfwa gen bagay nou pa sène, fè m konnen. Bien sûr. Ok. Mèsi. Kesyon yo bèl, yo bon. E n ap kapab di ke, bon, Black Parents, se si ke nou te vin an tourne an Ayiti, en. Nou pase 2 mwa an tourne avèk albòm. Ki ane? Ou raple w? 2003. 2003, ok. 2003, ça fait un petit bout. Ouais, ça fait longtemps. T'avais quoi? Si moi j'avais 15 ans, toi t'avais quoi? T'avais quel âge, Ti Piman? Et non. Tu avais 8 ans? T'as quel âge là, Ti Piman? J'avais 30 ans. Ah. Alors, c'est ça. Bon. Li te gen 8 ans. Non, men non, fò n kapab di ke. Bon, 2003, ça fait longtemps, hein. Ça fait, ouais, ça fait longtemps. Et, pas si longtemps que ça. 13 ans. Bon, ouais, c'est ça. Si w te gen 10 ans, kounye a w gen 23. Ok, t'as 23 ans, c'est correct. Ok. Non, men pou mizik la, fò m kapab di w ke nou te vin an tourne an Ayiti, puis c'était quand même cool. Men se jis ke akoz nou t al lekòl, sa te vin pran kanmenm yon ti rekil pou nou t al lekòl, ke nou pa t kapab vrèman vini an tourne an Ayiti, epi fè yon seri de bagay. Se pa t apèl nou pa t gen, menm kanaval nou fè kanaval a siksè, yo rele nou, e nou pa t kapab vrèman vini paske nou pa t ba nou, paske fò nou di nou tou ke nou Kanada, Kanada li pa, se pa kòmsi nou Miami, ou konprann, lè w Miami ou gen dwa vin fè 2 jou Ayiti, ou gentan kouri tounen, men Kanada si w vin lendi, ou oblije tann lendi pou tounen back, ou konprann, sa koz gen anpil fasilite ki pa t ofri a nou menm, men djaz la te toujou la, epi nou te toujou fonksyone kanmenm nan nivo Etazini, paske nou te jwe bokou Ozetazini. Alò, men kounye a, sa nou kapab di se listwa ansyèn, e la Black Parents vini vrèman sou mache a, e nou vin Ayiti nou, pou nou pwomot albòm k ap sòti a, epi pou tout moun vin jwenn chans danse Black Parents lan, paske fò m kapab di w ke Black Parents lan e pa yon konpa dirèk, se yon bagay raga konpa, kòm ou di l, nou chante an menm tan, nou raga pou moun yo. Ok. E sa vle di ke son Pami tout mizik sa yo, ki mizik ke nou vize pou nou fè pwomosyon pou li dabò? Tout bon. Non, nou pa pale de bon, non. Sa nou vize, nou vize nimewo 1. Gen gwoup yo konn gen estrateji de marketing. Donk, se sa fè mwen mande ki mizik. Mizik ki ka fè gòl, nimewo 1 ka fè gòl, nimewo 2 ka fè gòl, nimewo 3 ka fè gòl. Bon, Chris, genlè se ou k ap reponn a kesyon sa, paske w ap pase akote oubyen w ap vle fè blag. Paske m konnen sa, li antre nan estrateji gwoup, anpil gwoup. Gwoup yo vrèman, yo konn gen de mizik ke yo bay medya yo, yo chwazi, epi yo di yo vle fè pwomosyon pou li. 1, 3. E sa m ap di, se lè nou fè estrateji pou nou ta fè kèlke Mete mikwo a devan bouch ou. Kèlke mizik mache, se sa piblik la aksepte an. Defwa nou konn di ke n ap fè twa mizik mache, epi moun yo pa aksepte mizik yo. E nou gen twa mizik ki rive sou moun. E nou gen nimewo 1 an. Answit, nou gen nimewo 2 an avèk nimewo 3 a. E mizik sa yo, yo trè rive sou anpil moun. Moun yo renmen yo. E yo di, a, mesye, fè mizik sa yo mache. Sa vle di ke se twa mizik sa yo. Lè w di moun, ki moun? Fanatik yo. Tout fanatik yo, fan nou yo, tout moun ki tande l, menm moun k ap rele nou, ki di, a, mizik sa yo bon, mesye. Paske nou di m albòm nan poko sòti. Lè sa m mande w ki moun? E nou pase nan anpil radyo. Sa vle di ke, lè nan entèvyou yo, lè nou bay nimewo de kontak yo, moun yo rele nou, yo di, a, yo bon, mizik yo bon. So, fè mizik sa yo pouse, ok? Yo rive sou nou, se sa. Ok. Lanmou sa pa kapab ankò, epi pa kite m. Wi. Men nan twa sa yo, kiyès nou pi renmen? M pa kapab ankò. Pa di m tout, pa di m tout, m ap pran youn. Nan twa sa yo, bon, Dave, reponn mwen. Nan twa sa yo, kiyès ou pi renmen? Nan pa kite m, pa kapab ankò, lanmou sa, si w t ap fè yon chwa, kiyès ou t ap pran? Nimewo 1. Nimewo 3. Lanmou sa ou t ap pran. Lanmou sa, lanmou sa ou t ap pran? Ann fè yon ti tande lanmou sa, n ap tounen. Prezans nan mwen m bezwen. Pi bèl melodi ke m genyen. Ou se solèy ki klere vi m, tout sa m bezwen. Ou se yon fanm ki natirèl. Pou tou pase yo di ou s on mèvèy. Ou okipe lespri mwen. Mwen adore ou, pasyone. Mwen panse m pa t ap kenbe, baby. Se ou mwen vle, pa kote m. Prizonye m nan enterese. Oh, lè m panse a ou, mwen santi m ta fou. Se yon albòm n ap kontinye eksplore. Se Lanmou sa, nou t ap tann yon ti sekans lan Lanmou sa ki se twazyèm tit lan sou albòm nan ki rele Fruit. Fruit de la passion. Nan platfòm fanm, n ap pale de Fruit de la passion, men nan Tanbou Ibo fè pandan tout semèn nan tou, piske mesye yo la pou yo fè pwomosyon e pou albòm sa. E m panse ki vrèman enteresan, piske te gon silans ke nou pa t janm tande yo, e gen anpil fan vrèman ki pral vrèman antre nan pasyon sa ansanm avè yo. E nou konnen pakou an vrèman long, mesye. E mwen menm deja di nou bòn chans e bon travay, fè pwomosyon, piske nan pasyon ou pasyone. Èske n ap fè videyo? Bon, vwala, m pral mande ki nan ki tit, wi. Vwala, ki tit ke ou ta pral chwazi pou n fè videyo a. Ke n ap videoklipe. Pa kite m nan? Premye a? Ok. Ok. Trè byen. Bon, ben, se enteresan. Bon, mwen menm m ap di nou, sa se fini pou mwen menm, paske m di nou mèsi. E deja, bòn chans, n ap tann videyo a, paske mwen m ap tann li avèk anpil pasyon. Alò, w ap jwenn li tou, nou pral travay videyo a avèk anpil pasyon pou ou tou. Epi pou n al fè yon bèl videyo, e sexy, e non, bon, n ap fè ti komik ladann tou. M wè w gen stil, m wè w gen stil J Beatz, wi, ou pa konn di sa? Non, J Beatz gen stil mwen. Ah, ok. Se li gen stil ou? Yeah. Epi J Beatz ap di w menm bagay. Non, e pa vre. Non. Non, li gen menm stil a J Beatz, wi. Se sa. Men se baz nou? J Beatz my man, ou konnen, ou pran stil mwen. Bon, mesye, bon siksè, epi m espere ke albòm nan ap mache. Epi, bon, se si depi gen pwomosyon, epi pwodui a bon, li pa ka pa mache. Epi, kilè n ap retounen an Ayiti? Oh, kilè n ap retounen an Ayiti? An desanm. An desanm. Wè, n ap vin jwe? Wi, n ap vin jwe, n ap prepare tou sa. Epi an desanm, pou n kapab vini pou n fè moun yo danse. Pou nou retounen nan kay la la tou? Wi, n ap vin nan. Se tan ke tèren an prepare sifizaman pou n al. Non, n ap travay pou sa, epi de tout fason, n ap gentan prè, paske djaz la prè deja, epi, qu'est-ce que, ou di w ap vin chache djaz la, ok? E li k ap vin pran nou. Ok, mèsi. Oh, apa Edgy ap manyen mesye a. Hey, gade koze. Alò, mèsi, ok, mesye. Dave, m salye w. Se ke yo, e non an ale lwen, e mouvman n ap fè a, medam, m pa ka, m p ap ban nou manti, m renmen sa anpil, paske e mesye yo ki te toujou nan mikwo, mikwo, mikwo. Yeah. E nou gen yon ekip medam, e bèl moun, epi nou gen, nou bèl nan tout kò nou, nan tout kè nou. Epi se sa ki enpòtan, lè yo parèt sou nou, nou reflete lamou. Dave, pa file medam yo. Ah, non, pa file, pa file, kite m pale non, Wisly. E nou reflete lamou, nou reflete e pozitivite. Mwen renmen sa, sa vle di ke si m pa t renmen sa, m pa t ap tounen, men m ap tounen back vin jwenn nou. Se yon papiyon w gen sou bra w la kòm tatou? Mikwo. M ka wè? Mikwo m gen kòm tatou. Patricia! M ka wè? Patricia! Se Filadye mwen k ap manyen mesye. Gade je l, gade je l. M pa manyen non, m mande wè. Gade pa boule je. Ah, ok, se yon tatou e yon mikwo. Trè byen. Ok, Chris, fò w di dènye mo anvan w ale? Dènye mo m ap di, mèsi pou sa n fè m nan. E m panse. Wè, gen youn ki sanble avèk J Beatz, epi li menm li sanble avèk, men dyab la! Woy! Olbichou. Ah, Olbichou, Olbichou, Olbichou pi lèd. Non, non, li gon ti aspè Richardson, Richardson, alelouya. Ok, li gon ti aspè tou. Ah, medam nou mechan. Oh, Olbichou, wi. Non, misye rafine, wi. Misye rafine kounya, wi. Li chanjman, wi. Mèsi. Pa al fò sou atis la, non. Li rafine. Ou mèt fin pale, frè m. E, medam, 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 retire sa mwen, tanpri. Se pa vre, se pa vre. Nou fè sa. Olmitchou a pa ladan. Ok, Chris. Christmas, pa gen pwoblèm. Bon, se yon atis parèy ou, Chris. Pa gen pwoblèm, monchè. Bon, e dènye mo mwen se, m ap di nou mèsi epi kontinye konsa. E mizik ayisyèn nan bezwen nou. Di medam yo mèsi pou sa yo fè w la. Mèsi la, wi, mèsi, mèsi anpil. Mèsi. Ou wè, ou tèlman sezi, mwen ap kriye. E m ta sitou kriye byen. Medam, mèsi, mèsi anpil, ok? Se pa vre, mezanmi, oditè ki ap tande yo, se pa vre, se konsa nou pran ti plezi nou. Nou pran plezi nou la. E mesye, nou di nou mèsi e deja bòn chans. Nou konnen se lè bilten an. Patricia. Yes, n ap pran bilten an, n ap tounen aprè. Mèsi a mesye Black Panther ki te pase nan kay la. Fanm, fanm! Tou sa k ap pase nan planèt konpa, òkès yo, mizisyen yo, entèvyou, zen, bèl afich, deblozay nan bal, pawòl medam yo sou jan konpa ap mache. Ak yon ekip bèl medam animatris ak kòmantatris nan yon diskisyon anime, ou ka panse ou gen kont. Platfòm Fanm, chak samdi, soti 9è pou rive midi, sou Radio Ibo, yon emisyon ak anpil piman. Platfòm Fanm, Patoutou et ses invités, le show de toute la ville sur Ibo.